N ap di bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonjou, sa depan de lè li ye a, ki kote w ap tande nou nan lè sa a. Aprèmidi a, nou chwazi pou nou kapab salye tout moun endistenkteman depi République Dominicaine sur la chaîne de la Radio Télé MFI, La Voix des Angéliques Internationales. Nou avèk ou aprèmidi an, se toujou frè pa w, Sadrack Joseph, ki sou mikwo a aprèmidi an. Donk, nou ap enfòme w aprèmidi an, kèk bagay ki pase pandan tout jounen sa a jodi an. Nou tande anpil gwo sanksyon pran. Donk, kounye a la mentnan, nan anvan tout bagay, nou pral rantre touswit pou nou kapab fè yon ti koze avèk ou. Pa bliye ke w sou radyo Télé MFI, La Voix des Angéliques Internationales. Pa Moun Enfo, aprèmidi an, ap mande ak tout fanatik, ak tout sitwayen, manm fanmiy radyo sa a, aprèmidi a, pou nou fè yon gwo travay. Aprèmidi a, nou vle pale enpe sou sanksyon Etazini mentnan pran kont les deux sénateurs de la République. Sa vle di ke sa se de nouvo sanksyon ke Etazini ta pran kont senatè Youri Latortue e senatè Lambert. Kisa ou menm ou di aprèmidi an, antanke Ayisyen pou dispozisyon sa a ke Etazini ta pran kont les politiciens haïtiens? E selon sa ke n tande, wè, diplomat ameriken an di, se ap genyen plis sanksyon toujou. Donk, gen kèk lòt bagay nou tande, nou poko vrèman afime l, paske tout sa ke nou pa afime, nou pa wè l, ki poko ka pibliye, nou menm, nou poko kapab pou nou kapab anonse l. Men se si, li reyèl, sanksyon sou tèt senatè Youri Latortue e sanksyon sou tèt senatè Lambert. Yonn nan bagay nou twouve ki ta vrèman dwòl, men nou espere ke ou menm, ou di nou kòman w wè sanksyon sa a. Èske sa ta sanble ke zo prezidan Jovenel Moïse kole nan gòy tout mesye yo ki te ini pou asasine prezidan Jovenel Moïse la? Paske sa n ap tande la, sanksyon k ap tonbe la, sanksyon k ap tonbe sou do mesye yo la, sa fè m santi vrèman zo Jovenel li te gwo. E zo prezidan an ap kontinye grandi. Se pa bliye ke nou nan dezyèm semèn nan. Semèn ki sot pase, e w ap tande, e dè jounalis, vwala, emisyon yo pa pale, emisyon fèmen, gen nèg ki vòltije antre Miami, emisyon fèmen, paske zak asasina toujou kontinye nan peyi a san kanpe. E nou wè nan politik la, sanksyon ap pran, viza kontinye ap koupe, se pa viza André Michel sèlman ki kòmanse koupe e ki gen lòt toujou ki koupe, e jodi a nan semèn sa, wikenn sa leve avèk e sanksyon sou senatè Youri Latortue e sanksyon sou senatè Lambert, sa vle di gwo zafè nan zafè e nan zafè e entèvansyon militè la. Ou menm kisa w di? Kisa ou menm? Kite li pou nou, sa w ap di an pou nou souple. Entèvansyon pa w la w ap kite l pou nou anba videyo a pou kapab fè vwa pa w la li menm pase. N ap mande si ou menm ou apèn tonbe sou chèn nan, pa bliye, pa neglije aktive vwala, ti klòch notifikasyon pa w, jisteman pou w kapab abòne avèk kanal la. Abòne w avèk kanal la, se ede w ap ede nou pou nou avanse. S on grenn, wè, èd ke w ba nou pou nou avanse pou pi devan. E konsa, m panse ke avèk Jezi, n ap avanse pi devan e nou ta renmen travay la, li grandi, l ale pi lwen. Se konsa, e men nan men, n ap avanse. Ann avanse, n ap vin sou ou toutalè. N ap pran yon ti poz e n ap tounen ankò toutalè. Yes! N ap di mèsi, mèsi, mèsi avèk ou ki t ap tande e aprèmidi an avèk nou ki an liy avèk nou jiskaprezan. Donk nou prale pou nou kapab fè yon ti kout analiz ansanm avèk ou, pou nou kapab fè yon ti analiz pou nou mande kisa k ap pase. Paske nou wè sanksyon ap tonbe anwo, sanksyon ap tonbe anba, e anbasad ameriken an, nou ta di gen yon nouvo diplomat ki antre tou nèf, e mentnan, e se ta va sanble se li menm ki anbasadè ameriken an pou le moman. E nou wè li pale kreyòl, nou wè ke se eksepsyonèl. Donk, m ap poze kesyon, m ap di, èske bagay yo ta va chanje? Daprè tout desizyon ke sa n ap tande, li di, èske desizyon sa yo se ta va yon bon desizyon? Donk, n ap avanse pou nou kapab kontinye ansanm avèk ou, pou nou di si tout bon ta genyen yon entèvansyon militè etranjè nan peyi Dayiti, se kisa li ta dwe ye premyèman? Kisa ou menm ou panse selon ou menm? Kisa li ta dwe ye premyèman? Si ta va genyen vrèman yon entèvansyon militè nan peyi Dayiti. Sètènman gen anpil bagay selon sa ke nou wè k ap pase nan peyi a, avèk jan nou wè ensekirite a l ap grandi, malerèz yo pa gen anyen nan men yo, malerèz yo pa ka achte anyen, pa gen travay, e pa gen dè efò ki fèt pou moun sa yo pèmèt ke malerèz yo pou yo menm fonksyone nòmal. Ou wè ke entèvansyon militè la, l ap vin gen enpòtans li nan peyi a. Se pa sa ke nou ta sipoze vle. Paske yon peyi, tankou peyi Dayiti, nou gen yon polis ki eksperimante. E nou gen kanmenm yon demi kò militè nan peyi a. Men pou ki rezon yo pa janm mete militè a deyò, yo pa janm pale de militè a nan peyi a? E se si gen pwoblèm nan peyi a. Donk, se premye kesyon n ap poze, kiyès k ap peye militè sa yo? Lè militè etranje yo vini, kiyès k ap peye yo? Èske se peyi Dayiti k pral oblije jwenn lajan nan anba mizè l ye la a pou l peye militè sa yo? Èske se sa li ta dwe ye? M ap kite w, ou menm pou reflechi sou pwen sa. Pou konnen èske se Ayisyen ki ta dwe peye militè yo. M ap kite se ou menm ki reflechi sa. Wi, n ap pale, n ap pale jiskaprezan, n ap di. N ap di ankò, mentnan, ou menm ki deja branche, ki deja pataje videyo sa a bay lòt zanmi, ou menm ki pataje deja, ou menm ki abòne deja, k ap avanse travay la pou pi devan, e n ap di w yon gwo kout mèsi, yon gwo kout remèsiman pou bon travay ke w ap fè e mentnan pou pèmèt ke nou kapab avanse. Pa Moun Enfo pou ke l kapab plis koute toujou, se avèk menm kouraj sa ke w ap fè pou nou la, pou ke fè Pa Moun Enfo ap avanse pli lwen. Nimewo 1, n ap di depi se yon nèg tèt grenn, ok, e depi se yon nèg ki gen zam ilegal nan men l, li pote l vini li menm sèl, depi se pa lapolis ki jwenn li lakay li, li fè yon bèl pa. Mwen menm mwen ta swete avan ta gen yon entèvansyon militè nan peyi a, ke pèp ayisyen an ta dwe analize e rann li posib pou yo dirije yo avèk yon komisarya remèt tout zam ilegal ki nan men yo. Si vrèman ta va genyen yon entèvansyon militè etranje nan peyi a, se ki ta va premye pwojè yo ta dwe genyen. Sinon, yon pwojè de dezarmeman. Men jistavan ke yo rive, ke Ayisyen gentan montre volonte a ke yo genyen. Pou kapab evite yon beny de san nan peyi a. Paske deja, depi ou gentan wè ke Ameriken ap sanksyone moun, l ap koupe viza, wè pa wè entèvansyon militè a l ap fèt. Sa se yon mwayen de presyon pou kapab fèmen bouch mesye yo. Premyèman, l pase li sanksyone, wè, komisè gouvèneman. Menm jan l pran viza l, se si ke se yon mwayen de kominikasyon pou yo avize w, pou yo di w atansyon. E otomatikman yo fin pran viza komisè gouvèneman an, yo tiye, wè, bandi Daboul tiye Erik. Jiskaprezan kisa k ap fèt la? Konbyen bandi, konbyen moun yo arete nan kesyon e asasina Eric Jean Baptiste? On bal pa pati. Donk se tout sa yo pou nou kapab wè. Nèg yo, lè yo bezwen tiye, yo tiye pwòp pèp la. Lè yo bezwen pèp la pou yo mete l nan lari, ti rès la k rete a, yo pran l yo vin lage l nan lari a ankò pou l al fin mouri. Yo fin jwenn sa yo gen bezwen an. W ap wè kòm blan an fin antre la, yo pral chita, yo pral planifye avèk blan an, pèp la ap rete nan menm nivo l ye a. Men si omwen ta gen dezameman ki fèt anndan peyi a, dezameman sa a te kapab pèmèt pèp la al sikile alèz. Paske blan an pa ka vin nan peyi a pou l ap mache avèk zam nan men l pou yo pa touye l e se pa zam li retire nan men bandi yo. Fòk gen dezameman ki fèt anndan peyi a. Epi pou pèp la akonpanye blan an, paske pèp la konn kot nèg yo ye. Se pou pèp la devan, blan yo dèyè yo, epi met men nan pat gason, nou konn tout foto bandi ki sou lari, nou konn tout foto tout moun ki gen zam ki tap kidnape, ki tap rache, ki tap touye, fò nèg yo bay zam yo, twòp kòb peyi a depanse nan achte zam. E se zam sa yo jodi a k ap ba nou baton. Si w wè blan an kòmanse pran viza, kòmanse ap sanksyone nèg, blan an di nou klè men ki moun pou n pran yo. Blan an gitan pale pèp ayisyen pandan militè ap antre la men kay moun sa yo se byen moun sa yo pou n al pran. Bagay sa yo bagay jwèt li ye non. Nimewo 2, si ta gon moun ki gon zam ilegal nan men l fòk se li menm ki mache a pye l ki pot zam nan ale. Si moun nan ale, fòk li dakò tou pou yo fè foto l avèk zam ki te nan men l nan. Si zam sa a, ou konprann, pou zam sa a pa twoke avèk lòt zam pou yo pa vin antrave yo. Paske pa gen zam ki nan peyi a, menm si se zam lapolis, li gen san. Fòk gen yon analiz balistik ki fèt nan peyi a, sou tout zam. Paske Ayisyen twò mechan. E yonn nan bagay mwen ta renmen di aprèmidi an, paske m pa pral two long avèk nou. Yonn nan bagay ki enpòtan, t ap tande yon videyo, dènye videyo e mesye Eric Jean Baptiste te fè a, li t ap denonse kote senatè Nenel Cassy t ap mande yon amnisti pou bandi yo. Pa gen bagay sa pyès nan peyi a. Si pa gen prezidan nan yon peyi ki eli nan eleksyon, prezidan ki te gen la, ki te eli a, se asasine l te asasine, li rele prezidan Jovenel Moïse. Li te rele. Si pa gen yon lòt prezidan nan peyi a la ki eli, ki ta pou fè gras ak on bandi, gras avèk on moun. Pa gen pyès nèg ki gen dwa nan peyi a pou vin fè yon amnisti si tout moun sa yo la se kriminèl yo ye. Pa gen amnisti nan peyi a. Fòk nèg yo, lè yo fin koz, yo fin fè krim yo, fò yo dakò tou pou lajistis, lalwa pase nan pye yo, lalwa pase nan bouch yo, lalwa pase nan men yo. Ou konprann? Pou yo goute lalwa tou, paske lalwa rete lalwa. Ou lave l, li p ap dous. Enben, pran l jan l ye a. Se pou nou sispann kouvri rad sal. Nou pa ka pran rad pwòp pou n al kouvri rad sal. Rad sal yo se lave pou yo lave. Yo ka bon. Men se lave pou yo lave. Se lave pou yo lave. Donk, de ce fait, li enpòtan pou mwen avè w, li enpòtan pou mwen avè w, konnen, menm si se ta 5 grenn Ayisyen ki rete nan peyi a, menm si se ta 5 grenn Ayisyen ki rete nan peyi a, 5 grenn Ayisyen sa a, se pou l konsyan ke tout lòt Ayisyen ki te pase yo, akoz koripsyon, akoz krim, yo te tonbe nan prizon, ebyen se yo ki rete pou yo ka leve lòt timoun k ap vin fèt yo dan ladwati. Men nou pa ka fin koz tout krim k ap pase nan peyi a, kounye a nou jwenn sanksyon, y ap lage kèk ti sanksyon nan men nou. E nou dakò, kounye a nou pa t vle blan an vini chita nan peyi a. Aprè tout analiz, blan an deside se vini pou l vini nèt, pou l vin chita nan mitan nou. Enben kounye a nou pa gen nil dwa pou n di nou pral chita pou nou fè amnisti. Amnisti kisa? Amnisti pou m tape tèt mwen, pou m tape tèt nou menm jan avèk gwo, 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 gwo makou ki la a. Hein, menm jan avèk gwo makou k la a. Lajistis poko ka mete men sou li. Dènye asasen. Ou se a premye asasen ki mete men nan je Jovenel Moïse. Pete je l. Jiska prezan l ap mache sou nou la, nou pa arete l. Kounye a la nou bezwen chita pou nou fè amnisti. Pa gen amnisti, pa gen bagay sa a pyès. Se pou nou dakò tou, menm jan nou mache n al touye yon moun, nou te bezwen touye l pou pèp la te viv anpè, se pa sa nou te di. Nou fin touye l, se pou nou mache pou nou al rann tèt nou lajistis. Se konsa travay la ye. Ou fin tiye yon moun ou te bezwen tiye, se retire ou te bezwen retire l nan lavi a, dayè ou fin retire l, kounye a mache pou w al rann tèt ou lajistis. Se tout sa. Trè senp. Kounye a ou fin tiye, ou fin fè sa ou te bezwen fè a, kounye a ou satisfè, al rann tèt ou lajistis. Paske se lajistis ki konn sa pou l fè avè w. Kounye a ou tèlman bliye si gen jistis, epi ou di bon, pandan m kanpe deyò amnisti, sa vle di ou gen dwa w pou tiye, ou gen dwa w pou rache, ou gen dwa w pou pran byen malere a, ou gen dwa w pou kidnape yo, pran byen yo, lè w fin pran byen yo, epi nou pase yon amnisti, nou griyen dan nou, n al fè kanaval, nou ri. Yeah. E se sa k p ap janm ka rezoud nan peyi Dayiti. E osi longtan pèp la pa chita pou rezoud sa, pèp la pa pran desizyon sa, lè w al nan eleksyon se pou yo ba w yon kanè pou di ou te gen dwa, enben nan leta ou pa gen dwa ankò. Lè w se yon moun senp menm jan avèk nou, jenerasyon sa k sot pase a te eli nan depite, k te eli nan senatè, moun sa yo pa gen dwa re-eli ankò. Ba yo vòt blanch nan eleksyon. E se sa k fè wè yo pa vle fè eleksyon an. Paske jenès la deside pou l pran mayèt la. Jenès la deside parèt tèt li. Lòt moun ki pa t gen klas yo, ki pa t gen plas yo, ki potko janm la menm nan politik la. Paske lè n pale de peyi Dayiti, se tout Ayisyen. Li konsène tout Ayisyen. Ki gon kat elektoral, li konsène tout Ayisyen. Se pa on ti gwoup, jan yo di l la. E Ayiti se sèl peyi ki nan tèl nivo. Sèl peyi sa k konsa. Sa nou di se sa, sa nou vle se sa, menm si w te vle, menm si w pa vle, n ap pase avè l kanmenm, se sa. Lè yo fin siyen, sa yo fin siyen, yo pa t wè. Sèl Ayiti k konsa. N ap di w yon gran mèsi. Aprè midi a. N ap tann kòmantè w, ou menm. N ap tann kòmantè pa w. Pou di nou èske sanksyon yo pran kont senatè Youri Latortue an avèk senatè Lambert, kisa sa ka rapòte pou peyi a? Èske se premye fwa y ap pran sanksyon kont yo? Èske se premye fwa? Paske m sonje yo te pran sanksyon deja e kont Moïse Jean Charles, te pran sanksyon kont Don Kato, m pa wè anyen. Nèg yo toujou ap fè menm bagay yo. Blan an toujou ap ba yo apui. Sa vle di blan an bezwen yo pou Ayiti, pou met pye sou kou pèp la Ayiti, men yo pa bezwen yo aletranje. Fè kòmantè paw la pou kapab ede m konprann sa bokou pli byen. M konte sou ou e m espere ke nan travay ke w ap fè e sa ap rejwi nou plis. M espere ke nan fason w ap pataje la a, mes bien-aimés, w ap ede nou pou n avanse e plis moun ap kapab tande Pa Moun Enfo e nan bon ti mamit. Donk nou kwè ke gen des efforts ki dwe fèt e n ap fè anpil efò pou nou kapab rive e a lè, a tan pou n toujou avè w. N ap ret tann ou pou yon lòt nouvèl videyo. Mèsi, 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 mèsi avèk ou ki t ap swiv nou, ki t ap tande nou. E pa bliye ke ou sou Pa Moun Enfo. Ou sou Pa Moun Enfo. Pa Moun Enfo. N ap tann ou, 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 n ap tann ou. N ap tann ou pou yon lòt nouvèl videyo pandan ou menm w ap abòne, w ap pataje videyo sa pou nou, pataje l, pataje l, pataje l. Mes amours, c'est un plaisir. À la prochaine. Nou rive nan finisman videyo a. Nou espere ke w ap kontan e w ap rejwi. N ap travay pou ou e konsa nou espere ke ou di nou kòman sa ye pou ke nou kapab santi nou ankò bokou plis alèz.